Mwen kontan wè chak moun aswè a. Donk, nou bay Bondye aksyon de gras dèske depi dimanch nou la. E nou beni non le Senyè dèske chak jou gen, ou santi gen moun k ap di lòt, k ap envite lòt. M ta renmen w aklame tèt ou, frape men w pou tèt ou, dèske ou fè efò sa. Alelouya. E nou salye entènot yo e nou swete ke Bondye va kontinye beni yo. Donk, nou kapab di w aswè a, nou ta renmen sede plas la avèk pastè Wilguens. Li se yonn nan ekip ke m te deplase avèk li, li soti Mayisad. Donk aswè a, nou ap sede mikwo a ansanm avèk li. À la gloire de Dieu, se li menm k ap preche aswè a. E demen swa, si Bondye vle, m a preche. Amèn. Ann nou aklame le Seigneur pandan n ap resevwa sèvitè Bondye a. Aklame chodman, aklame chodman. Que Dieu vous bénisse. Ouvè Bib pou kapab li.